Salut, salut tout le monde! Jodi a mwen retwouve nou pou yon lòt videyo kote m ap transfòme cheve m de sa a sa. Donk si w enterese, m ap envite w a swiv rès videyo a jiska lafen, kòmsa m ap montre w tout kòman mwen fè pou m kapab transfòme, ok? Sa se cheve mwen o natirèl, sa se cheve sa ke m ap itilize, men franchman, depi cheve a gon fason kòmsi li krepu, ou ka sèvi avèk nenpòt lòt cheve, ok? Ou pa fòseman yon brenn vrèman espesyal pou ou sèvi, ok? Pou mwen kòmanse, dezole, m ap bezwen yon peny, yon penso e yon kwoche pou mwen kapab fè li, ok? Donk la mwen kòmanse, mwen deside fè rè a sou kote, men m te kapab fè li o milye. Men m ap fè li sou kote, ok? E answit, sa ke m ap fè, m ap izole tout devan, cheve ki tout devan tèt mwen, tout sou kote, dèyè tèt mwen. M ap izole tout, epi alafen, n ap wè poukisa mwen te izole tout cheve sa yo, ok? Epi nan mitan li menm, m ap vin trese tout nan mitan. Ok, ann swiv pou nou wè kòman m ap fè sa. Ok, la mentnan mwen fini, mwen pran yon pens, mwen mete, m ap fè yon fason pou m sekirize tout devan, tout dèyè tèt la, epi answit pou m kapab vin kòmanse fè yon très kole, dakò? Sa se devan li menm, mwen tou senpleman mwen fè yon twis avèk li, e aprè m ap vin mete yon epeng pou m kapab sekirize l pou lè m ap trese cheve m, pou li pa two nwi mwen, ok? E answit m ap vin fè de sou kote yo, menm jan mwen fè kòmsi m ap twis yo, e answit m ap mete yon epeng e pou mwen kapab tache yo, pou yo pa, se jis pou yo pa nwi mwen, ok? Kòmsi si w ap fè l pou yon tèt yon moun, li p ap twò difisil, menm si cheve a te rete, li pa t ap nwi w. Men lè se pou kont ou w ap fè li, li yon ti jan annwiyan, ou oblije, l ap anmele nan men w, ou oblije fè yon fason pou, vwala, donk se sa k fè ke mwen fè li kòmsa, dakò? E answit, m ap vin kòmanse nan mitan, nou wè tout sa yo, mwen izole yo, e alafen m ap vin sèvi avèk yo. Mentnan, m ap vin kòmanse yon très kole nan mitan. Tou depan, mwen pa t oblije fè kòmsi fè très kole a desann kòmsa. M te kapab fè tout très kole a al dèyè osi. Sa pa pwoblèm fason ke ou vle fè très kole a. Si w vle fè l devan, desann, ou fè l desann. Si w vle fè l de devan al dèyè tèt ou, ou kapab fè li devan al dèyè tèt ou osi, sa pa gen okenn pwoblèm avèk sa, dakò? Mentnan, m ap vin kòmanse trese, e answit, lè m fin trese, e m ap vin kòmanse e mete cheve a nan pwòp cheve pa m avèk yon kwochè, ok? Mwen fè videyo a ale rapid, paske m tou senpleman pa vle videyo a twò long, paske an gwo koup sa, li pran m yon bon prèske inèdtan. Li pa pran m inèdtan. Li pran m yon 35 minit pou m fè koup la, ok? Li pa difisil ditou, ok? Li pa pran tan. Li pa pran tan paske m fè très kole yon ti jan gwo. E m te ka fè yo bokou pi gwo ke sa, men m tou senpleman fè yo gwo kòmsa, ok? Nou wè mwen fè yon premye très, e answit mwen fè yon dezyèm très, kote ke mwen pran premye a, mwen mete l ladan pou m kapab ganye tan. Se sa k fè ke mwen fè l nan sans sa. Men sinon m te kapab trese l jiska lafen, men mwen deside pa trese l jiska lafen. Mwen tou senpleman, otomatikman, mwen fin trese li, mwen pran youn, mwen mete youn nan lòt, youn nan lòt. E answit, parèy, m ap vin sekirize très ki deja trese yo, m ap pran de epeng, m ap vin pase ladan l pou mwen kapab byen. Si m vle, m te kapab koud li ladan l osi. M te kapab pran yon epeng avèk yon fil, mwen te kapab koud li. Men mwen tou senpleman pran yon epeng, mwen tache l e pare lè m ap fè kwochè a pou li pa two nwi mwen, ok? Nou wè mwen fini, nou wè tout kote mwen te kite izole yo, yo toujou la, yo pa bouje paske mwen te mete epeng ladan yo. Mentnan m ap vin kòmanse fè kwochè. Jan ke n ap swiv cheve a li menm, li vrèman long, men m pa bezwen l osi long paske l ap twò long. Sa mwen fè, mwen koupe l an de. E answit, m ap vin separe sa ke mwen koupe a. Kòmsi très sa ke nou wè a, pwent lan te yon ti jan melanje, m ap demelanje pwent lan. E answit, m ap vin fè sa, mèch sa, m ap vin fè l fè 3 mèch. M ap separe l an 3. Si m vle, m te ka separe l an 2 osi. Men, mwen separe l, mwen fè l an 3. E mentnan m ap vin kòmanse. Lè m fin separe li, e answit mwen pran sa m te koupe a, mwen. koupe l an de. Sa se kwochè a li menm. Kwochè a li menm, otomatikman fò l genyen sekirite a ladan l pou ke lè w ap mete cheve a pou li pa rache pwòp cheve pa w osinon pou li pa fè w mal. Ok, li oblije fò l genyen sekirite sa ladan l. Ok, mentnan n ap vin kòmanse. Sa se kwochè a mwen pran, m ap vin pase l anba pwòp cheve pa m, kote pou m kapab rekipere mèch la li menm, ok. Mwen pran kwochè a, mwen mete l, mwen pran mèch la, mwen pase l anndan kwochè a, mwen mete sekirite a, e answit mwen resòti l byen fasil. Aprè sa ke m vin fè, mwen vin pran l, mwen pase li, boom, se bon. Mwen pase l andedan l, epi se bon, se fini. Jan ke mwen fè l la, m ap fè l pou tout tèt la menm jan, ok? Parèy, mwen fè videyo a ale yon ti jan rapid, pou ke pou li pa two long. Men sinon, se menm pwosès la mwen fè pou tout tèt mwen avèk menm cheve a, ok? Sa mwen te genyen, mwen te genyen 2 pake cheve. Te gen yon cheve ki te yon 1B, e lòt la, se te yon nimewo 2, ok? Kòmsi te gen youn ki te plis fonse, te gen youn ki te plis klè. Men pa t gen yon grann diferans ladan l, vin fè ke mwen melanje tou de ladan l, ou pa menm wè si te gen youn ki pi klè ke lòt, ok? Donk, vwala. Donk, mwen melanje tou de cheve yo, e tou senpleman, m ap mete, m ap mete, mwen mete, m melanje tou de, m mete youn 1B, youn nimewo 2, youn 1B, youn nimewo 2, m melanje l, byen melanje, kòmsi m melanje l, ok? Donk, vwala, men sinon, si m te vle mete on sèl nimewo, m t ap mete on sèl nimewo, pa t ap pwoblèm, ok? Epi sa ke mwen fè osi, mwen mete 1B a, mwen mete l plis devan, epi nimewo 2 a, mwen plis mete l nan mitan dèyè tèt la, dakò? Vin fè ke li melanje, ou pa menm wè si gen yon diferans de koulè, ok? Donk nou wè, mwen kaziman prèske fini. Jan ke m di nou an, se menm pwosès la mwen fè pou tout tèt la, se tou senpleman koupe mèch, separe mèch, epi mete kwochè, mete anndan kwochè, pase, pase, pase nan tout tèt la. Tou senpleman, sèl diferans ki genyen mwen fè ladan li, se ke se lè ou rive devan tèt la, mwen pran mèch yo on ti jan pi piti ke lè mwen pran l nan mitan, ok? Nan mitan yo on ti jan pi gwo, epi nan devan tèt la, mèch la mwen pran l pi fen. Li pi piti. Se sa sèlman. Men sinon, aprè, tout se menm jan, menm pwosès la, ok? La, mentnan mwen fini, mwen pran yon sewòm kote ke m ap vin fwote, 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 byen fwote l pou l kapab vin cho. Lè ke li vin cho, li vin plis fasil pou li fonn nan tout tèt ou, nan tout cheve a, ok? Bon, nan fo cheve a, paske cheve ou li vin sanse anba l. Donk, nan tout fo cheve a, lè w fwote l byen fwote, li fonn nan cheve a, li pa fè mas tòk, ok? Li pa fè mas tòk. Lè ke w ap mete yon lwil nan cheve w, w ap mete l kòmsi se yon perik osinon se yon fo cheve, fò w fwote l byen fwote pou li kapab vin cho, pou l ka fonn plis rapid. E answit, sa ke m ap vin fè, kote ki gen ne, ki gen kote ki pa byen, mwen tou senpleman ap pase men m pou m kapab demele li avèk dwèt mwen. Epi answit, m ap vin tcheke pou m wè kote ki pi long. E lè ke w ap pase men w ladan l kòmsa, w ap wè gen cheve k ap sòti, paske w konnen w fèt fè l. Mwen tou senpleman ap melanje tout ansanm, kote ki pi long, kote ki melanje, mwen tou senpleman ap koupe yo, tou senpleman, mwen jis ap fè yon netwayaj ladan l, tou senpleman. E answit, m ap vin mentnan dewoule pwòp cheve natirèl pa m. Nou wè pa vrèman gen yon diferans, yo tout, yo menm, menm jan, pa gen diferans, menm, menm, menm. Se sa k fè ke mwen te zoume pou te kapab byen wè li, ok? Mentnan m ap melanje pwòp cheve pa m avèk mèch yo byen avèk dwèt mwen avan. Epi answit, m ap vin, nou wè, pa gen diferans, yo menm jan, yo menm koulè, teksti yo menm jan, se krepi, krepi, ok? E si w pa t konn sa, cheve mwen natirèl, mwen pa janm defrize, mwen pa janm mete defrizan nan cheve m. Yo natirèl, se toujou swen, swen, epi lave cheve m nòmal, vwala. Donk, vwala, cheve m vrèman krepi, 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 ki vrèman ale avèk fo cheve ke mwen mete nan tèt mwen an, vin fè ke li vin fonn youn nan lòt, ok? Sa ke m ap vin fè, m ap vin pran avèk dwèt menm, senpleman, m ap pase ladan l. Sa se sa nan mitan ke mwen te izole a. Mentnan, m ap vin fè rè a o milye, ok? Rè a mwen menm mwen te deside fè li yon ti jan awondi, paske m pa t vle pou li te fèt dwat. Lè l fèt awondi an, li parèt yon ti jan plis natirèl, ok. Donk se sa fè ke mwen fè l yon ti jan awondi, nou wè li pa two dwat, men se pa pwoblèm, li parèt plis natirèl lè li fèt awondi konsa, ok. Mwen tou senpleman ap pran dwèt mwen, m ap vin melanje l tou senpleman. E answit, devan, se te pa oblije, mwen pran yon ti edge, mwen pase devan, e answit mwen pran yon bwòs, m ap vin bwose tout devan, byen bwose pou tout cheve danfans devan yo, pou yo ka byen plake, tou senpleman. Epi se tou, la mwen sanse fini, ok. Sa se rezilta final la, mwen pa t fè anyen ladan l ankò. Mwen tou senpleman te fin pase edge la, epi aprè, se bon. Nou wè, sa se rezon ki fè ke mwen te izole cheve devan, dèyè tèt la, tout sa. E se pou m te kapab kite l kòmsi si m vle, m te kapab fè lòt modèl koup, m te kapab fè chinyon atache, e m te kapab fè sa m vle avèk li, paske tout cheve a fonn youn nan lòt, ou pa menm ka fè diferans antre cheve m e fo cheve a, ok? Donk, se rezilta sa. M ap di nou a byento pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne, kite yon kòmantè pou mwen e pataje. Bizou! Mwa!